Mwen se Joe Doré. Eksperyans pa m nan la production se FX Studio. E answit sa a ete Doré Design pou grafik. Answit Crazy Staff Production pou la production. E 4 Diffusion pou videyo. E se yon eksperyans de vi ekstraòdinè ki fè m rankontre anpil moun, anpil atis. E tout moun k ap lanse kò yo nan la production, ke se swa l'audiovisuel, audio, grafis, peu importe ce que c'est, il faut mete kè w ladan l. Il faut kwè ladan l, il faut ke se yon bagay ke ou vrèman renmen, ke ou pèseveran e pou eseye bay le meilleur de ou menm. Bon non, yo konnen l deja, menm jan a non atis sa tou, se Darinis Daniel. Epi non atis sa se Fantom, m se yon rapè, m fè pati de Barikad Crew, byen ke an menm tan tou m fè kèk bagay an solo tou, anpil avèk, m travay anpil lòt bagay a lòt moun tou. Tout moun konnen m non sa deja, Yakuza. Yakuza se yon MC, yon rapè, yon ekriven, yon powèt de ri, epi yon nèg ki fè anpil travay nan game lan, ki se game rap kreyòl la. Depi byen lontan, tankou jan tout moun toujou di l, depi ti 4-4 jiska jounen jodi an. Epi Yakuza tout moun konnen l deja, m pa menm bezwen esplike kiyès ki Yakuza a, pase travay mwen gentan fè deja nan game nan, gentan esplike kiyès ki Yakuza. Kino, pitit Pòtoprens, tout moun konnen nou sou non sa a, paske nou se nèg k ap goumen lontan pou game nan. Ay, nou fèt Pòtoprens, nou grandi Pòtoprens, epi tou. Nou antre nan yon mouvman jis jenès sa menn pou fè konprann ke kisa nou va, ki valè nou, kisa nou ka fè, kisa nou ka bay. Kino, tout moun konnen Kino sou non sa, paske Kino, depi lè n debite, nou debite sou non Kino. E tou nou pran plizyè AKA tou, ou konprann? Paske gen nèg ki konnen m sou non Kouli E, etanke non DJ mwen. E tou gen nèg ki konnen m sou E Clean, se non MC m lè m te MC, byen antandi, paske m gon, gen Kino MC a, gen Kino DJ a, gen Kino entertainer a, sa vle di gen plizyè Kino. Bon. Mwen se Charles Johnny. Non atis se Jay-Zo Dalink. Youn nan atis Brimad, gwoup ki te rele Brimad la. Mentnan ki se MMG, nou konn sa l ye deja. Dieu Tchak, non sa ke m chwazi pou m bay tèt mwen kankou nan anndan rap kreyòl lan se daprè jan ke m te vin prezante m anndan rap kreyòl la epi jan yo te wè tanperaman m, karaktè m epi jan m te konn ap fè rap mwen di ke yo te vin rele m Dieu Tchak epi m toujou gen plim nan fwon m so tout nèg toujou panse m Tchak so sa se la non an sòti. Bon, nou kapab di mwen m se Bòzò. Bòzò anpil moun konnen deja e nan mouvman rap ayisyen an sa m fè deja e ki mouvman m mennen. Bòzò le premier e mwen nan kay la la, mwen se nan studio Fresh Squad Record, èske w konprann, m la avèk Trace. Aktyèlman non pa m se Nomad. Nomad Still, so, aka Pi Brav Pi Saj, so, bon non m se Lumari Merlet, e m ap viv Miami, e m reprezante youn nan manm BMG ki se Bèl Mizik e Gwoup, e konsa m ka prezante tèt mwen. Mwen se Easy and Mo Fire. So, King of Dancehall and Reggae Music Ayiti a, so tout moun yo konn sa deja. Slogan m ki se Badass! E m salye tout piblik la, ekip Trace lan k ap fè yon travay serye o nivo mizik ayisyèn. M se Easy and Mo Fire kòm mwen fenk sot di l, m se yon ayisyen natif natal. E mwen fyè d'être haïtien e ceci dit, m di gran enfini an mèsi ki fè m kado super talan sa, but ki se mizik. Mwen se Skinny, yon MC ki kòmanse nan rap depi blòk 94, epòk Master G, lè sa potko mouri, epi Original Rap Staff apèn ap parèt lè sa, men m te gen gran frè m e misye ki te kòmanse avan nan mouvman an, epi m te fini pa feel mouvman an tou, m di bon, m enterese, epi m wè de la etan, m kòmanse ap antre san ke m pa rann kont, epi nan kòmanse, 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 m vin fè yon team ki rele Pasi Tchoubo. Le Pasi Tchoubo, m vin fè Sòlda an misyon, lè sa kote nou te dekrisifye, epi nou fin fè yon pakèt lòt gwoup ankò, e byen avan tou, m te pase yon team jis kounye la k ap fè non l, men l chanje kounye la, se Bwadèzil, ansanm avèk Fresh One. Men fò m di w, nou gen anpil tan depi n ap fight, e nou pa janm sispann fight tou. Se yon antite, fòs mistik, envizib, natural mistik ki fè m sa m ye jodi a la. Sa se non m pa t pastè pas. Sa se non yo ban mwen. Antite yo fè m genyen. E antite n ap pote a ki se Desalin, the Father God, Merlin Claireuse, ki rann mwen vin pastè pas. M se jèn gason ki te fèt nan avni Poupla, ke paran n te mete l lekòl, yo te gen yon rèv sou nou, rèv nou, rèv yo, se pou nou te fè pati de sistèm oksidantal la, ou konprann, pou te gen anpil lajan, ou konprann, pou nou te ede fanmi nou. Men nou menm nou te gen rèv nou se te batay pou nou te konbat pou pèp la, e konbat pou sòl la, konbat pou nwaris yo. E paske lè n te tou piti nou te gen yon vibrasyon afwo-nwaris, nou te renmen yon nonm ki rele Malcolm X. E se te rèv pa nou jodi a la pou n te yon revolisyonè. Se tout sa m ka di tout moun k ap tande. Pastè Pas se yon nèg ki mistik ki te fè yon pakou tou a Easy One, ou konprann? Pandan Easy One nan envizib, mwen m vizib, nan Tribi de Jòb, nan, ou konprann? Nan Apostola, m te pase nan Asrap, nan Konbit, e ki te vin tonbe nan Zokòt Fanm Fat, e ki vin tonbe nan kominote Zansèt. Se tout sa m ka di ki fè Pastè Pas, men se yon dimansyon mistikal, se yon vibrasyon mistikal, se antite lwa yo, mistik yo, nou konprann, e Tayino yo tou, paske de koulè ki ban m koulè jodi a sa m ye la a. Sa se Pastè Pas. Vwa sa, track sa se pou Oh man, non mwen se Bo G-Star, aka Bo, moun ki konnen mwen rele m Jeffrey, moun ki pa konnen mwen rele m frè m, you know, fanmi m, you know, so, se mwen menm, pitit ou, Bo G-Star, yes, Trace, m avè w. M se Trajik, Mister Mwatye Moun Mwatye Bèt, TRAJIK, on militan k ap batay depi digdantan nan mouvman rap, nan mouvman hip hop. Epi nou la, n ap goumen san kanpe, n ap goumen pou jiskaske souf nou koupe. Epi nou la depi Asrap, nou pase RGM, De Konplis, anpil lòt bagay ankò e anpil lòt bagay k ap vini tou. Well, non pa m se Lady S, menm jan w di l lan. So, mwen renmen mizik anpil, mizik se vi m, se san m, li anndan m. So, mwen debite avèk gwoup ki te rele LSPS la, men sa pran souf lan. And then, from there, mwen still fè mizik non-stop. Menm si gen difikilte, but m still la. And then, m still ap fight pou m rive kote m vle rive a. Non pa m se Gouvènay, tout moun konnen deja, ki te nan Chalè Repiblik, ki fè yon pakèt travay nan game nan. Ou konprann, nou patisipe nan yon pakèt gwo pwojè, Eskalad, yon gwo squad, mwen, Top Tchouko, nou fè yon pakèt ba travay nan game nan. But se konsa, still Gouvènay, pa gen anyen ki chanje. Nou la. M se Epizòd Quick Beats, m se rapè, pwodisè, m se maestro Aya-Click. So tout moun konnen m sou non Epizòd Banm Volim. Avan tou m ap salye tout fanatik hip hop kreyòl, tout fanatik mizik ayisyen, epi fanatik BC, fanatik Izolan an jeneral. So tout moun konnen mwen se Izolan e men vrè non m se Jean Léonard Tout-Puissant. So m se nèg Akayè men m leve la nan Pòtoprens depi m tou piti, m leve nan Ba Pitiòz. So se la, se la, se la nou kòmanse. Non pa m se Laventure Ernest Edouard, men non lib mwen, non ke mwen menm mwen chwazi bay tèt mwen, se Edda Lyrics, e ki vrèman fè konesans avèk rap apati de enfliyans ke li sibi nan Fugees e Eminem. E ankò yon fwa, se Abuja the Godman, menm divize a, menm tras la, menm pwovizyon, sizonnen an, mak la, sa k ap fèt, paske w konnen fò m fè ti shout out yo, m p ap pa pa fè yo, men se menm tras la, menm divize a, menm Abuja the Godman ke n toujou konnen an. So, n ap fè yon ti pale. Men wi, ann fon ti pale non. Mwen se David Morinville, ke petèt anpil nan nou ka konnen, anpil nan nou ka pa konnen l tou. Pou m raple nou sa, mwen se youn nan manm gwoup Tremolo ke nou te konnen, ki te pase nan konkou chante Nwèl, pou m ka pote plis presizyon sou kiyès ki David Morinville lan. M ka di m se Daglia Kenzy, de vrè non mwen, epi Mèt Snake Streets, ke tout peyi an konnen. E mwen menm mwen se chanpyon premye konkou ke Eli Haiti fè an 2006, se li menm ki ta pral pèmèt ke mwen lye konesans ak gran piblik lan. E pa la swit, m te migre vè C Projects, kote ke nou te fonde gwoup sa a, ki ta pral fè kèk siksè anndan peyi an. E ke aktyèlman la, nou gon panchan pou sosyal, kote ke nou kreye Ouff Ayiti, nou fè konferans deba, Lesante nan Firmen, nou fè mach, e nou transplante plantil nan mòn nan, nan optik pou kapab bay yon lòt imaj avèk hip hop ayisyen an, pou nou transfòme imaj mouvman. Non m se John Philtidor, mwen se manm Sizonnen Pwodiksyon. E Sizonnen Pwodiksyon se konpayi ki fè desen, grafiti, karikati, epi kaligraf, e pou reprezante kilti ayisyen. Non mwen se All Star e mwen se youn nan enjenyè andedan Magic Sound Recording Studio. E also mwen se yon atis mwen ye tou e mwen fè mizik, mwen chante e mwen fè sequence also. Pou dabò, m ap salye pèp la. Non pa m se Princess Titine. Bon, je suis connue sous le nom de Princess Titine en tant qu'artiste. En fait, mon vrai nom c'est Naomi Christine Mathieu et que mwen se yon single artist. Mwen featuring avèk plizyè lòt atis e ke m ap evolye nan mizik depi trè lontan. Alò, m rete kwè ke se yon bagay ki ap kontinye toutotan ke m egziste. Pou m prezante m, m ap di nou gen avèk nou M.A. Desroules, moun ki leve avèk mwen, ki te lekòl menm kote avèk mwen, konnen m kòm Rocher Joseph Michelet. Avan tou kenkenn, se salitasyon ki bon lizaj, pa vre? Tout moun alawonnbadè, m salye nou, tankou nou se te frè m ak sè m, ok? Epi that's it. Se Top Tchouko nou te konnen, bon, anpil moun te konnen, ki te fè pati de Original Rap Staff e ki toujou fè pati de Original Rap Staff. Sa k fè m di ki te fè pati de Original Rap Staff, se paske gen anpil moun gen lontan yo pa tande li. Donk sa vle di, si Original ap fè yon bagay kounye a la, moun yo sezi yo wè l fè l, konnen se retounen l retounen. Bon, ki te fè pati men ki toujou fè pati de li. De mon vrè non, Patrick Robinson Lobo. Patrick Robinson, wi, Top Tchouko vin fòme depi an 1992. M bay tèt mwen non Top Tchouko a. Se lè sa m te veritableman antre lan kesyon ke m konsidere tèt mwen pou m vin MC. Gen istwa dèyè l wi, men te m rete nan non Top Tchouko a toujou. Top la, li transfòme de jou an jou wi. Li toujou pwononse Top Tchouko. E pa rapò a lè m te fèk kreye Top Tchouko avèk kounya la, siyifikasyon l vin pi pwofon pou mwen. Sa vle di top vle di bagay ki siperyè, oubyen dènye nivo a, dènye nivo pi wo a. Tchouk la li menm se yon onomatope, kon nou ta di se yon bagay ki eksprime yon penetrasyon. Sa di yon son, yon bagay ki ap penetre yon lòt bagay. Sa di tchouk, ou konprann? Sa yo gen dwa di, pa egzanp la, se yon kout kouto, vwala, oubyen yon magoup tonbe nan dlo. M pa bezwen pran yon lòt. Gen plizyè, li fè tchouk, tchouk. Men, ko a li menm, se ekspresyon yon enpak ki fèt. Yon enpak sou yon bagay, donk sa di. Ou konn tande yo di, yon bagay fè enpak, se lè ke li reyisi atenn sib li, trè souvan. Sa di, il se peut que le fait que misye Top Tchouko, flow Top Tchouko a, se yon flow, yon espri siperyè, top, ki plonje lan aktivite li, tchouk, epi ki fè enpak ko. Mwen se Joe Doré. Eksperyans pa m nan dans la production se FX Studio. E answit sa a ete Doré Design pou grafik, answit Crazy Staff Production pou la production e For Diffusion pou videyo. E se yon eksperyans de vi ekstwòdinè ki gen pou ki fè m rankontre anpil moun, anpil atis. E tout moun k ap lanse kò yo nan la production, ke se swa lodyovizyèl, odyo, grafis, peu importe ce que c'est, il faut mete kè w ladan l. Fò w kwè ladan l, fò ke se yon bagay ke ou vrèman renmen, ke w pèseveran e pou w eseye bay le meilleur de ou menm. Bon non, yo konnen l deja, menm jan a non atis la tou, se Darinis Daniel. Epi non atis la se Fantom, m se yon rapè, m fè pati de Barikad Crew, byen ke an menm tan tou m fè kèk bagay an solo tou, anpil avèk, m travay anpil lòt bagay a lòt moun tou. Tout moun konnen non sa deja, Yakuza. Yakuza se yon MC, yon rapè, yon ekriven, yon powèt de ri, epi yon nèg ki fè anpil travay nan game lan, ki se game rap kreyòl la. Depi byen lontan, tankou jan tout moun toujou di l, depi ti 4-4 jiska jounen jodi an. Epi Yakuza tout moun konnen l deja, m pa menm bezwen esplike kiyès ki Yakuza a, pase travay mwen gentan fè deja nan game nan gentan esplike kiyès ki Yakuza a. Kino, pitit Pòtoprens, tout moun konnen nou sou non sa a, paske nou se nèg k ap goumen lontan pou game nan. Ay nou fèt Pòtoprens, nou grandi Pòtoprens, epi tou. N antre nan yon mouvman jis jenès sa menn pou fè konprann ke kisa nou va, ki valè nou, kisa nou ka fè, kisa n ka bay. Kino, tout moun konnen Kino sou non sa, paske Kino, depi lè n debite, nou debite sou non Kino. E tou nou pran plizyè AKA tou, ou konprann. Paske gen nèg ki konnen n sou non Kouli E, etanke non DJ mwen. E tou gen nèg ki konnen m sou E-Clean, se non MC m lè m te MC, byen antandi, paske m gon, gen Kino MC a, gen Kino DJ a, gen Kino entertainer a, sa vle di gen plizyè Kino. Bon. Mwen se Charles Johnny. Non atis se Jayzo Dalinck. Youn nan atis Brimad, gwoup ki te rele Brimad la. Mentnan ki siyen MMG. Nou konn sa l ye deja. Zye Tchak, non sa ke m chwazi pou m bay tèt mwen kankou nan anndan rap kreyòl lan se daprè jan ke yo te vin prezante m anndan rap kreyòl la epi jan yo te wè tanperaman m, karaktè m epi jan m te konn ap fè rap mwen di ke yo te vin rele m Zye Tchak epi m toujou gen plim nan fwon m so tout nèg toujou panse m Tchak so sa se la non an sòti. Bon, nou kapab di mwen m se Bòzò. Bòzò anpil moun konnen deja e nan mouvman rap ayisyen an, sa m fè deja e ki mouvman m mennen. Bòzò le premier e mwen nan kay la la, mwen se nan studio Fresh Squad Record, èske w konprann, m la avèk Trace. Aktyèlman, non pa m se Nomad. Nomad Still, so, aka Pi Brav, Pi Saj. So, bon non m se Louis-Marie Merlet e m ap viv Miami e m reprezante youn nan manm BMG ki se Bèl Mizik e Gwoup e konsa m ka prezante tèt mwen. Mwen se Easy and Mo Fire. So, King of Dancehall and Reggae Music, Ayiti a, so tout moun yo konn sa deja. Slogan m ki se Badass! E m salye tout piblik la, ekip Trace lan k ap fè yon travay serye o nivo mizik ayisyèn. M se Easy and Mo Fire kòm mwen fenk sot di l, m se yon ayisyen natif natal. E mwen fyè d'être haïtien e ceci dit, m di gran enfini an mèsi ki fè m kado super talan sa, but ki se mizik. Mwen se Skinny, yon MC ki kòmanse nan rap depi blòk 94, epòk Master G, lè sa l potko mouri, epi Original Rap Staff apèn ap parèt lè sa, men m te gen gran frè m, Emisye ki te kòmanse avan nan mouvman an, epi m te fini pa fil mouvman an tou, m di bon, m enterese, epi m wè de la etan, m kòmanse ap antre san ke m pa rann kont, epi nan kòmanse, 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 m vin fè yon team ki rele Pasi Tchoubo. De Pasi Tchoubo, m vin fè Sòlda an misyon, lè sa kote nou te dekrisifye. Epi nou fin fè yon pakèt lòt gwoup ankò, e byen avan tou, m te pase yon team jis kounye la k ap fè non l, men l chanje kounye la, se Vwa dè Zil, ansanm avèk Fresh One. Men fò m di w, nou gen anpil tan depi n ap fight, e nou pa janm sispann fight tou. Se yon antite fòs mistik, envizib, natural mistik ki fè m sa m ye jodi a la. Sa se non m pa t pastè pas, sa se non yo ban mwen. Antite yo fè m genyen. E antite n ap pote a ki se Desalin, the Father God, Merlin Claireuse, ki rann mwen vin pastè pas. M se jèn gason ki te fèt nan avni Poupla, ke paran n te mete l lekòl, yo te gen yon rèv sou nou, rèv nou, rèv yo, se pou nou te fè pati de sistèm oksidantal la, ou konprann, pou n te gen anpil lajan, ou konprann, pou n te ede fanmi nou. Men nou menm nou te gen rèv nou se te batay pou n te konbat pou pèp la, konbat pou sòl la, konbat pou nwaris yo. E paske lè n te tou piti nou te gen yon vibrasyon afwo-nwaris, nou te renmen yon nonm ki rele Malcolm X. E se te rèv pa nou jodi a la pou n te yon revolisyonè. Se tout sa m ka di tout moun k ap tande. Pastè Pas se yon nèg ki mistik, ki te fè yon pakou tou a Easy One, ou konprann? Pandan Easy One nan envizib, mwen m vizib, nan Tribi de Jòb, nan, ou konprann? Nan Apostola, m te pase nan Asrap, nan Konbit, e ki te vin tonbe nan Zokòt Fanm Fat, e ki vin tonbe nan kominote Zansèt. Se tout sa m ka di ki fè Pastè Pas, men se yon dimansyon mistikal, se yon vibrasyon mistikal, se antite lwa yo, mistik yo, nou konprann, e Tayino yo tou, paske de koulè ki ban m koulè jodi a sa m ye la a. Sa se Pastè Pas. Kòman m te fè konesans a mizik? M fè konesans avèk mizik e anvan tou mwen menm se m te konn fè ragamòfin. Gen yon gwoup ki rele Oxygène Plus ki sòti nan zòn ak ayewopò bò Bèman, dèyè Bèman. So te gen Prince, yon polisye ki te rele Prince ki se te manadjè gwoup sa. Epi lè m konn al fè vakans Akayè, m konn rankontre avèk Prince. Epi m te eseye tou, te konn ap travay avèk Oxygène Plus, ok. So apre sa, nou la, nou la, epi m vin tou piti, m vin nan ri Nikola, m kwè m te ka gen laj de 8 an, 9 an. Epi nou menm nan Nikola avèk jèn nèg nan zòn yo, nou konn ap eseye fè ti mizik nou, fè ti mizik nou. Men chak fwa m di lòt gran nèg nan zòn yo, nèg ki pi gran pase nou yo, nou konn, m konn rap, yo pa t janm vle kwè, tankou egzanp Papa Katafal, te gen Dèdè Dje, te gen yon pakèt lòt moun, men yo pa t janm kwè. So, arive, m konn al freestyle deyò. Alepòk, DJ Cash Cash te konn fè yon freestyle chak dimanch e nan zòn Fontamara nan Royal Haitian. So m t al nan konkou DJ Cash Cash e mwen ki chanpyon nan konkou an nan pisin nan. Epi pawòl la vin jwenn nèg yo nan zòn nan, epi nèg yo eseye m, epi men kijan, se konsa bagay yo kòmanse. Mizik, m kòmanse fè mizik depi m tou piti. Chante avèk nan mitan lè timoun ap kouri mwen m ap chante nan legliz, nan koral, m toujou ap chante, ou konprann. So, but mwen kòmanse nan rap kreyòl ane 2003. Mwen menm, konesans mwen avèk milye sa, se yon konesans, m panse ke m trè chanceux, paske avan, lè m ap ekri, e m te souvan ap ekri an kachèt, paske moun lakay mwen pa t vrèman renmen sa k rele rap lan, men lè m ap ekri, yo toujou panse se pwezi m ap ekri, paske lè ke m fè yon bagay, pou m eskize m, se pwezi m ekri pou m di moun nan m eskize l. Donk, gen yon moun ki te konn vin lakay mwen ki rele Romuald, ki se zanmi yon kouzin mwen, epi ki di, Waw, misye genlè renmen lekòl. Kounye a yo di non e mizik l ap ekri wi. Lè misye kòmanse li e sa m ap fè yo, li vrèman renmen, li renmen tèks yo, li di, Waw, poukisa w pa rap? M ap fè w jwenn yon nèg. Epi misye fè m fè m jwenn avèk Mackendy Jeune ki se yon reyalizatè e videyo, misye e misye ki fè videyo e tout moun ap mande a. Epi lè Kenken wè m, Kenken di, Yo, piti, nou ka frape! Mwen m pa kwè. Paske m pa kwè lè Kenken ap fè m tande tout sa l fè nan Magic Click. So m pa kwè. Epi lè Kenken ban m randevou pou m al met premye vwa m, waw, premye fwa ke mwen menm mwen pase, mwen antre nan yon booth, se Kenken ki te fè m fè l. E sa te fè m vrèman plezi. Epi la, m vin jwenn, m vin tou tonbe amoure de sa ki rele rap, sa ki rele booth, sa ki rele mizik lan. Epi ki vin fè ke kounye a la nou vin jwenn Edda Lyrics nou jwenn la. Monchè, m te fè konesans a mizik an 98, lekòl miks La Salésienne, e paske yo toujou òganize yon fèt pou Don Bosco. Donk se nan peryòd sa a m te pèfòme epi jan moun yo te aplodi m, ou konprann. E sa te ban m plis gou, plis anvi pou m te kontinye. Epi m te konn ekri akwostich, powèm, mwen sa m di w nan lise an te nan Firmin, donk sa te ban m anpil vibe epi an 2006 m te vin chanpyon epi sa te ban m plis gou pou mwen kontinye nan aktivite sa. Depi m te tou piti, m se yon melomàn, kòmsi mizik mache nan san m, epi gen de mizik lè m te piti lakay papa mwen, ki te frape m anpil. Pa egzanp, ou konn youn nan moun ki te frape m anpil, alò, ki te make atansyon m anpil, se te Charles Aznavour. M panse ke se premye atis ki make Top Tchouko. Kòm premye atis m remake, se rele Charles Aznavour. Apre sa, gen anpil lòt ankò, gen Mozart, ok, sa di lè m tou piti m ap tande, m tande tout varyete mizik. Men rap li menm vin fè, wè, rap li menm mwen vin fè konesans, si w vle, avèk rap, san ke m pa t konn si e konsa mizik sa rele. Sa vle di m te pran rap mizik pou yon mizik ki ase etranj, men ki toujou mizik. Epi premye nèg ki te make, ki te enpresyone m anpil nan mizik, se te Charles Aznavour. Pa egzanp, te gen yon mizik ki te bay mwen anpil, se, m kwè ke, mizik sa se Au pays des merveilles, yon bagay konsa. De mizik sa m tou piti m te krezi li. Epi m vin tande anpil lòt tandans mizik ankò, jiskaske gen yon lè m vin tande, m vin tonbe sou rap mizik. Rap mizik, m fè konesans avèk li nan te, pandan m ap gade yon show televize sou Tele Haiti, ki se te Soul Train, epi te gen yon gwoup rap ki vin jwe ki rele Sugar Hill Gang. Si m raple m, se te ane 78, yon bagay konsa. M ap gade, m te tou piti lakay papa m, m te abite Pòs Machan. M pa t konn si se rap mizik lan rele non, men depi lè a m enpresyone, m wè yo fè mizik pa yo a diferan pa rapò a lòt stil mizik nou abitye tande epi ki mache ansanm. Depi lè a m branche rap, ok, epi te gen mizik Jam, jam, di, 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 jam, di, bi, di, bi, di, di, jam, jam, oh, come on. Epi se te gen mizik Rapper's Delight, m tande mizik sa yo. Se pa, se kèlke ane yo pa la swit, m vin aprann ke se te rap mizik, mizik sa rele. Ok, donk, mwen menm m vin rap mwen menm an 1992. Kòman m fè antre nan rap mwen menm, kòmsi antanke MC, se te yon nèg anpil moun konnen anpil, ki te abite bò lakay mwen, ki te konn vin ensite m, li di, Tchouko, m ankouraje w fè rap, tande, paske jan m wè w ye a la, ou gad twòp bagay rap, ou twò branche rap, pou w pa ta fè rap ou menm tou. Misye di, ou menm Patrick, ou menm Patrick fè sa tande. Ou konn kiyès misye rele? Se te Soupa Deno. Soupa Deno konn vin lakay mwen, li di m Tchouko fè rap. Donk, epi, kèlke tan apre, m tande konsèy misye, m antre nan rap, epi gon lè misye prezante m bay Master G, epi, that's it, premye mizik rap m te fè te rele Rap ak, rap ak raga pap kaba, epi Master G te tande l, lè sa te sou tape, bagay sa nou fè l, epi, sa w tande a, avanti rap Top Tchouko a kòmanse, epi de jou an jou m amelyore m, ou konprann sa m vle di w la. Premye konesans mwen ak mizik, nou te ka di ke se depi anndan vant manman m. Depi anndan vant manman m, epi lè nou fèt, mwen m te fis inik jiskaske m gen 9 an, men tout lè m timoun, m dòmi avèk manman m. E manman m te gen yon fonograf, e nan fonograf sa chak swa, n ap tande Eddy Goldman, n ap tande Tropicana, Septentrional, Frères de Jean, Roberto Carlos, Carlos Jobim, eksetera. Epi, n ap mache toujou. N ap mache pou n rive nan Asrap, pou n rive nan RGM, pou n rive nan Mwatye Moun, Mwatye Bèt, pou n tonbe nan Divize, epi pi wouye, pi koupe, epi nou tonbe nan Trajik. So, sa vle di, konesans mwen a mizik se yon bagay ki date lontan, e gen lè se yon maryaj ki p ap janm fini. Bon, m kapab di konesans mwen avèk mizik se gras avèk fanmi m, paske m te leve nan yon fanmi ki fè mizik, e se la tou mwen vin fè konesans ansanm avèk mizik lan. Epi kounye a la, mwen vin antre anndan mizik lan, m vin antre anndan rap lan pa rapò avèk dans e mizik. Epi kounye a la, m vin nan pakou m, mwen vin rankontre avèk plizyè lòt MC. Si m pran alepòk, m te rankontre ansanm avèk nèg Chaka Dreams yo, m vin antre nan Grave Clang, epi sòti m de Grave Clang, mwen vin pase pa RGM pou m vin tonbe nan Asrap. Èske w konprann sa m vle di w lan? Epi se la tou, depi nan Asrap, vin kite, vin tonbe nan zafè fanmi, wè Fuji Lokal, epi se menm kote a tou m vin jwenn opòtinite pou m te kreye gwoup ki rele Bèlè Masif la. E jiskaprezan, Yakou toujou still la, epi l toujou ap travay, m fè anpil featuring, hang avèk anpil lòt moun, epi anpil frekantasyon, just Yakou la, pakou m nan mizik li vrèman anpil. Premye konesans zòrèy mwen fè avèk mizik, se avèk konpa. Men se te ansyen konpa yo, se youn nan rezon ki fè kòmsi m toujou renmen tande ansyen konpa yo. E pa nouvo yo, paske nouvo yo gen twòp melanj. Answit, lè m vin gen dwa a ouvri radyo pou kont mwen, m vin fè chwa pa m ki se rap. M vin kòmanse ap tande rap, answit m vin tonbe nan tande ragamòfin. M te kòmanse fè ragamòfin nan yon sèten tan. Epi aprè, m vin tonbe nan fè rap. E jiskaske m vin nan fè gwoup, sòti de gwoup ragamòfin, tonbe nan gwoup rap, tonbe nan SAL, epi kounye a m vin an solo. Bon, fè konesans a mizik, Kijan m te fè konesans a mizik? Se yon bagay ki m te ka di ki te fasil paske papa m se te yon chantè li te ye, li te konn jwe nan DP, swa Scorpio, DP m pa sonje, men se te youn nan bagay sa te fè lontan. Donk se yon bagay ki m ka di ki nan san. Men vrèman lè m vin kòmanse ap chante an, m ka di wi apre sa m te vin kòmsi legliz, sa vle di m te vin legliz avan, m te konn kòmanse chante apati nan legliz nan koral, m te vin fè yon kanpe, m te retounen sa ki rele moun kòmsi nan bon tèm li an ki rele chite an. De m te ka di apati de 2002 nan konkou chante Nwèl, bon se epòk sa m te ka di kòmsi piblik la konn David men se pa t epòk sa nou te kòmanse paske Tremolo te egziste depi byen avan, nou te konn al jwe nan lekòl, nan lekòl mè yo etsetera. Se depi lè sa m ka di vrèman David kòmanse, se 2000, 2000, 2000 David kòmanse antre nan domèn mizikal, chante etsetera. Bon aktyèlman m retounen legliz, se sa ki m te ka di se konsa nou te kòmanse aktyèlman men kote nou ye. Bon, konesans mwen avèk mizik se Fon Nasyonal. M leve nan zòn Fon Nasyonal, menm kote avèk Bojiksta. Se nan, m pa janm bliye sa, se te nan yon ti pwogram lè sa. Bojiksta te genyen yon gwoup ki te rele Black Power, m potko fè pati de gwoup lan. Men Bojiksta te genyen, te gon pwogram, yo te gon pwogram yo t ap fè, gwoup la t ap fè, e Fò Nasyonal, nan yon ti lekòl ki rele Le Phare. Lekòl sa a, se pandan m vin nan pwogram nan, bagay sa yo, epi sa tèlman touche m, mwen kòmsi m santi hip hop la nan san m, kòmsi pou mwen menm, m dwe fè rap ayisyen. Kounye a, depi lè sa a, Jeffy dabò, Jeffy te kòmanse rap avan m. Depi lè sa a, mwen menm avèk Bojiksta, nou vin zanmi. Chak jou m lakay li, n ap travay, n ap travay. Èske w konprann sa m vle di w? Jiskaske m fini pa vini nan gwoup la, epi Jeffy pran m, n ap pral freestyle tout kote, nan tout zòn, nan yon seri de kote. Sa tèlman kòmsi te fè misye plezi, misye te dakò. Misye te dakò pou m te nan Black Power. Kounye a la, pou youn nan premye kote m jwe, m pa janm bliye sa, e se nan yon legliz mwen t al reprezante pou Bojiksta avèk plizyè lòt zanmi nou te genyen nan zòn nan ki t ap prezante yon seri de bagay. Chak moun t ap vini avèk yon bagay. Bojiksta te chwazi pran m pou m t al chante nan legliz la. Yo, m pa kache di w, depi aprè sa, sa te touche m paske lè m fin rap, pou moun mwen wè kòmsi ki nan legliz la ki apresye sa m fè a, yo, se te yon pakèt bagay. Èske w konprann? Depi lè sa a, m di bon, èske w konprann, m lage, men se te lè sa a m te gen 14 an. Èske w konprann sa m vle di w? Nan ane 80, 80 e 92 yo. Èske w konprann? Men pa kont, 91, anviwon 91, 92, se lè sa a mwen kòmanse antre danble nan rap ayisyen an. Konesans mwen a mizik se depi lè m piti. Lè m ap tande Ayiti Rap and Raga, Super F, m ap tande lòt star ameriken tankou MC Hammer, tan dot lòt atis ankò etou ki banm feeling etou sou katye m etou lè nèg pi gran pase m yo ap drop. Epi mwen sa te gen feeling ladan etou m te di bon m eseye lanse m ladan l. Bon se depi tou piti, paske lakay mwen, lakay mwen te konn gen piyano, lakay mwen te gen piyano, epi se te yon bagay ki te fè pati de edikasyon nou tou. M t al nan leson mizik, tout bagay sa yo, m te fè pyano klasik. E menm jan avèk tout frè m yo ak sè m yo. Men rive ke se nan domèn nan se mwen menm ki vrèman, vrèman rete nan field la. Donk, m kòmanse ak pyano klasik, apre sa m vin kòmanse nan mizik popilè yo. E jwe, kòmanse jwe nan ti djaz, fè ti mizik lekòl, m te pase nan fanfa tou. Epi, nou rete, m vin nan travay nan studio, fè kopwodusè, tout bagay sa yo. Epi nou la. Epi se sa k mond mwen kounye a, se ladann tou ke m rete tou. Bon, depi lontan menm m renmen mizik. Depi lontan m se yon melomàn e depi a laj m tankou like m kòmanse ka vire radyo, bouton radyo, m ap tande mizik. M vin renmen mizik, m tande tout kalite mizik e m te toujou ap swiv mizik. M te toujou kankou like gen yon ti radyo lakay granmè m, m toujou ap ouvè l m ap tande mizik. Ke se te nan epòk te gen Stéphane Lacroix ki te konn ap fè mizik sou stasyon, m te toujou ap swiv li. Master Dj tout sa, w konprann, m te renmen mizik anpil. M se yon nèg ki te renmen mizik anpil, m se yon melomàn. Se ke men m vin fè rankont mwen avèk hip hop. Ok, m vin fè rankont mwen avèk Pap, se pandan ke m al rete Pòs Machan. Jan m t ap di nou li, men mwen leve avèk gwoup la, wi, se Jera avèk granpè m e granmè m. Lè m vin deplase, m al rete Pòs Machan. Ok, la a kounye a m vin tonbe nan yon kominote kote vin gen anpil moun, gen anpil deplasman, epi mwen menm m te vin jwenn posiblite pou m ka sòti tou. Paske pa bliye, se kounye a granmoun yo demisyone, men lontan granmoun yo pa t demisyone, yo te toujou kenbe tout timoun yo strik. M vin fè rankont avèk James Berlus, ki te rete Pòs Machan tou, e ke nou vin fè Asrap. Se la ke m vin dekouvri avèk James, epi kounye a m vin ap gade yon pakèt bagay lakay misye, pa egzanp, misye te gen televizyon, misye te gentan gen Tele Ayiti lakay li, ki te vin yon privilèj pou mwen, kote mwen menm mwen te k ap swiv mouvman hip hop lan atravè televizyon, e sou MTV Rap, yo MTV Rap, ok, epi la m vin renmen hip hop, m vin renmen kilti a, m di m ta renmen antre nan mouvman sa tou. Ou pa konprann sa, m ta renmen fè pati de mouvman sa. Epi gon lòt bagay ankò ki te vin, ki enpòtan pou m pa bliye di, e pa bliye ke nou, mwen menm mwen leve nan yon epòk kote se tonton makout ki te genyen, e nou, m te konn ap viv yon pakèt bagay tankou ki pa t konn fè m byen. Pa egzanp, lè m te Pòs Machan te gen Dragon. Dragon se yon kote, kote, se yon komisarya li te kote tout tonton makout te konn ye. E gen tonton makout ki te konn ap fè des abus devan m, te konn ap swiv, te konn ap di kèt bagay sa yo m pa renmen yo. Ki chanjman k ka pote ladan pou sistèm sa te ka chanje? E pi gwo bagay ki vin fè enpak sou mwen se alepòk 86 m kwè. E mwen vin al, m vin al dekouvri videyo Master G nan televizyon ki te fè Sispann. Lè m fin ap gade nan epòk sa tankou pou yon nèg tankou pou w ap chante yon mizik konsa, sa vle di ou te gen kran, ou te gentan gen, ou te prè pou te fè yon revolisyon. So m te gentan di kèt m renmen jan misye ap fè sa, m ta renmen fè l tou paske m ta renmen gen yon chanjman nan peyi m nan, nan sosyete m nan. So m panse ke sa misye t ap fè a, m potko konprann kisa l te ye, but kounye a m vin al swiv pou m konnen ki mouvman ke misye ap fè a, Master G. Se aprè m vin konnen ke Master G se rap ke l ap fè epi m di bon, m ta renmen yon rapè tou men pou m te ka fè menm travay ke l ap fè a, pou m te ka pote menm chanjman nan peyi a. Se sa k vin rive kounye a la, m vin ap swiv hip hop, m vin ap swiv rap, epi kounye a m vin jwenn James Berlus tou, ki vin ap ankouraje m, se kounye a la m vin ap fè rap kreyòl. M vin yon rapè. Premye gwoup rap kreyòl mwen se ansanm avèk, e avan pou m di w sa, e rap kreyòl, avan ke te gen rap kreyòl, te gen dans. Sa vle di ke pou te vin yon rapè, ou pa t ka pa pase nan akademi dans lan, fò te konn danse avan, kounye a aprè sa pou vin pran mikwo. Premye gwoup mwen, se avèk James Berlus ke m te fè ki se DFX, The Family Extreme. Se pandan ke mwen menm avèk James Berlus nou konn toujou ansanm. Mwen lakay James, nou te konn ap gade videyo, UMCV Rap, nou te konn ap swiv Another Bad Creation, ABC. Nou te konn wè yon ekip timoun k ap danse, k ap chante, k ap rap. M te di James, poukisa nou pa fè menm jan ak timoun sa yo tou pou nou ta fè yon gwoup rap? Epi se de la tou nou vin fè DFX, men menm James Berlus avèk Peter Berlus epi nou vin fè gwoup sa, te vin gen Makinova tou. So, nou te kòmanse fè rap. Monchè, ou konnen men, nèg ap grandi, nèg ap grandi, ou le kòmsi lekòl, lekòl vin ap fè w rankontre avèk de seri de zanmi, nèg yo ap monte desann New York, epi w ap tande radyo tou. Ou vin ap fè konesans avèk mizik, men mizik w ap vin tande k ap vin plis rapwoche w de sa w renmen an, w ap vin tande tankou de Run DMC, sa epòk lè m ap grandi, w ap vin tande de seri de Houdini, w ap vin tande Fat Boys, ou wè kòmsi gon lòt vibe nan jan de mizik sa yo. Men kounye a ou menm ou pral chache konnen ki jan de mizik nèg yo ap fè, ki jan nèg yo fè kòmsi ap chante konsa, paske ou wè plis se pale y ap pale sou beat, e a lepòk kòmsi pa t tèlman gen bagay sa yo Ayiti, se plis zanmi k ap fè w tande, nèg ap prete vinil, w ap prete de CD vinil, Run DMC, 2 Live Crew, 2 Live Crew, NWA, w ap vin tande Fresh Prince. Ok, se bagay sa yo kòmsi ki vin fè m antre, ki vin fè m tonbe damou de hip hop. But, pou, m se yon nèg kòmsi ki renmen powèm anpil. Lè m vin kòmsi ap vin grandi, m ap rive nan klas twazyèm, segond, m ap vin kòmsi aprann literati ayisyèn, kote m ap li de powèm tankou, ap li de powèm tankou Complainte d'esclave. de Massillon Kouakou, k ap pale w de pourquoi suis-je nègre, pourquoi suis-je noir, lorsque Dieu m'eut jeté dans le ventre de ma mère, pourquoi la mort si prend pour rendez-vous, n'accourut-elle pas? W ap vin kòmsi, w ap vin pran de seri de konsyans de idantite pa w antanke Afriken, antanke nwa sou latè. E tout bagay sa yo vin marye ansanm. Kounye a w ap vin tonbe vrèman, vrèman kòmsi nan reyalite de ou menm antan kèt imen, epi mizik ke w ap tande a, piske hip hop se yon mizik kòmsi ki plis gen yon sèten revandikasyon ladan, kounye a w ap vin konprann de seri de bagay de tèt ou, e sa vin mete w fas avèk kòmsi reyalite mizik hip hop la. Kòman m fè konesans a mizik? Bon, fò m di w byen, mizik, li, depi se depi lè m timoun, pase yo te rele m ti pastè tou. Pase lè manman m konn sot legliz, pase li wout legliz yo te konn pran avè m, m konn al legliz, koral la ap fèt, m al met ti kòl mwen epi m kanpe devan koral la tou, m ap fè teyat san m pa rann mwen kont. Ou konprann? But kounye a, lè m vin kòmanse nan 12, 13 an, 14 an, pa men Jamayik li te rete, pa m vin kòmanse ap vin avèk de seri de bagay kòmsi reggae son flash, reggae son flash. W ap gade kote atis jamayiken ap jwe live, m konn ap pèdi tout nwit mwen ap gade. Epi vibe kòmanse vin ap vini tou, epi Dutty vin ankò, vin pa vin vwayaje la Jamayik, li vin ap voye CD ban mwen tande, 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 tande. Epi m kòmanse a ti dancehall non. Epi apre sa, kontinye fè ti wout la, pran jwe baskèt, men pa t bay mizik, m pa t bay mizik la twòp enpòtans. Pye yo vin deranje, epi nan yon ti bagay freestyle la, m vin kwaze a nèg Katafal yo, Breaks tout nèg yo, yon ti freestyle ki te konn fèt nan lari a, nan ri Nikola chak jou. Epi men kòman m entegre nan Barikad epi m se yon nèg tou papa, lè m pran, lè m nan yon bagay m toujou pran l oserye, m pa janm pran l an jwèt, epi m pran l serye, epi travay, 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 epi men kote m ye la jodi a. E mizik an jeneral sa soti, sa se te, fò m mete bagay la sou do papa m. Paske menm lè m te konn al lekòl, nan machin misye li te toujou ap jwe ansyen yo. E lè Meridional, lè Tropicana, e lè septan. E so, m gon ti kras background de ansyen konpa a. Ou konprann? Men, pandan bagay la ap pwogrese, m ap pran laj, m vin fall in love with hip hop. Nan sans se kòmsi li pa t fit. Li pa t fit nan sosyete kote m soti an. So, mwen menm tankou yon misfit deja, tankou m pa gon plas dirèk, m vin fit ansanm avèk li. So, hip hop se sa m prefere, se rap mizik lan ke m prefere menm ladan l. M ka di w, nan hip hop ayisyen oubyen rap kreyòl jan n rele l la, se nan klas sizyèm oubyen senkyèm segondè ke yon zanmi m fè m tande premye konpilasyon rap ke Master G te gen sou li, e Teddy Fresh, Trezò alepòk ki vin MC Bop, ki vin B.O.P kounya, e Polo Jamaican, Frandy Jamaican, Super Deno, tout ansyen moun sa yo sou sèl pwojè sa a, e ki vin fè m fè konesans avèk rap ayisyen. E hip hop ayisyen, men m te konn tande sa ki rele rap ameriken an deja anvan sa. Ou konprann? So se la m ka di dirèkteman koneksyon m ansanm avèk rap e mizik anvan papa m, ansanm avèk rap ki se sa mwen menm mwen renmen an, sa mwen menm m ap fè a, hip hop, e se konsa l kòmanse dirèkteman, yeah. Konesans mwen a mizik se yon bagay ki date lontan. Lè m di date lontan, m se yon nèg ki prèske mwen leve nan mizik. Men sitou mizik amerikèn, paske m se yon nèg ki te fan mizik amerikèn, ki vin ban mwen tout yon long chemen kote ke m ap pouswiv li jiskaske mwen vin antre nan mouvman ke mwen ye la jodi a. Paske m se yon nèg ki te toujou yon mòdi de mizik amerikèn, disko, ou konprann, tout jan de mizik sa yo, menm slow amerikèn, m ka di sa, menm hard rock m te konn tande tou. E tout sa se te yon pakou li te ye nan epòk ke menm mwen kòmanse. Ou konprann sa m di w? Se sa ke nan moman ke m te antre nan mizik sa yo, lè sa m te trè jèn. Trè trè jèn, kote ke m ap tande nan mizik sa yo vè lèzane 80, ou konprann, ki vin kontinye, kontinye, ki fè m toujou jwenn konesans ke mwen vin gen avèk mizik de nos jours, ke mwen toujou rete ladan li, m ap pèfòme etou, m ap fè sa m kapab ladan l. Si m ap fè yon brèf istorik de mwen menm, lè m fèt kòmanse nan mizik, avan ke m ap di w m te konn tande lòt mizik yo, m te break dance. M te fè pati de yon gwoup ki te rele Fantastic Breakers. Paske m te gen gran frè m ki se chanpyon nasyonal. Alepòk te konn gen konkou Breakers, MC Breakers, sa vle di B-boy, ki se Jackson Myrtil aka Magic Jack. Misye se te chanpyon nasyonal, men menm mwen te nèg sa yo m te, nèg sa yo m te pran yo kòm de pyonye, se yo menm mwen te swiv. Mwen te gen yon gwoup ki te rele MC Breakers, m te B-boy avan. Avan m te B-boy, apre sa m vin ap kontinye wout la, kounye a m kontinye nan mizik, epi tou kounye a, vè lèzane, e m ka di 99, se lè sa m entegre, m entegre mizik an reyalite, lè m di sa mizik, m ap pran mic, m ap pran mikwo. Kote ke mwen te gen gwoup mwen ki te rele Fresh Squad, kote ke nou menm nou te kòmanse antre nan mizik, jis mizik nou t ap fè a se pa t yon mizik senp li te ye, nou te plis fè yon mizik, m ka di se te nan yon kad mouvmans. Kote ke alepòk, se nan menm epòk sa k pral gen 2000, nou vin antre, nou vin avèk asosyasyon ki rele ASRAP, kote ke nou menm nou se yon gwoup ki te fè pati de ASRAP, an menm tan, e sitou menm mwen te manm ASRAP, m te trezorye anndan ASRAP antanke manm fondatè tou. Se tout lè sa a nou fè konesans avèk mizik ki vin ba nou sa nou rele Kino a an globalman. Sa vle di ke ki vin bay Kino nan tout entegralite l kote ke nou fè tout chemen sa yo ki te vin ba nou kote nou ye la. Bon, e pa mwen ki vin nan mizik, e mizik ki te chwazi m. Paske m fè setan predikatè, m te marye moun MBSH Radio Lumière. M te toujou, mistè yo te toujou kouvri m pou m vin pote yon chemen pou pèp mwen. E se fòs mistik lan ki te chwazi m kòm yon atis, kòm yon rebèl, revolisyonè ki vin chante. Konprann? E se sa k fè w ap wè mwen menm tout mizik mwen se mesaj, se konbat kont koripsyon. Se vibrasyon natural mistik ki te fè m vin yon atis, ki vin fè m vin yon mizisyen, ki vin fè m se yon revolisyonè. Se sa m ka di. M kòmanse nan mizik an 85, 86, m ka di, m al pran kèk leson pyano avèk maestro Michel Desgrottes, de regrete memwa. A pati de la, m vin rankontre avèk Gilbert Bailly, ki vin asosye m nan, ki vin, anfen, patnè m nan Sakaj, a epòk, Mouvman Nouvèl Jenerasyon. E de la, nou travèse nan Studio FX, e ki te konn ap anrejistre anpil, anpil gwoup e jèn lè rap te fèk ap derave bò isit lan. E nou travèse nan Crazy Staff Production, kote nou te pwodui de twa nan djaz ke tout moun te konnen yo, tankou King Passy, Brothers Passy, Legend. Nou te menm fè yon travay ak Keepers, a yon sèten moman, avèk plizyè lòt moun, Original Rap Staff e tou sa. E de la, nou travèse nan konpani, nan videyo. E youn nan premye klip ke nou te pwodui a lepòk la, se te klip Badaw de Rapin Family. E dezyèm klip la, se te Ann de Brothers Passy. Epi apati de la, nou kontinye nan pwodiksyon, kontinye nan pwodiksyon. E sèjousi, monn mizikal la yon ti jan ralanti pou nou, antouka, e pou mwen, e plis konsantre sou swa de pwojè pèsonèl oubyen de pwojè ki kenbe m a kè, tankou Haiti Rock, e Yohann, epi remouvman de yon ti pe eskandal, sakaj k ap fèt sèjousi yo. Finalman, m te frape pa kouran an. Kouran rap la kote m te jwenn frè m e k ap ki nan mouvman an. E avan e misye se nan kilti hip hop la li ye menm. Misye dance, li rap, epi misye yon grafis li ye tou. E m te swiv misye anpil. E misye li te modèl mwen, m t ap kopye misye anpil. E lè sa, mwen di bon, gen nesesite pou m antre nan mouvman an. E lè m antre nan mouvman an, rezon de plis ki fè m antre nan mouvman an, se paske lè m te lekòl, gen kèk bagay m te bezwen fè pase, m di kèt, m pa wè kòman m pral fè yo pase, men mwen atravè rap lan, m ka fè yo pase pi byen toujou ke tout lòt mwayen yo. M di bon, se gen posibilite la pou m antre nan mouvman an, pou m bay bourad, bourad, pou m kontinye fè sa m gen anvi fè pase an pase pi klè toujou. Bon, an gwo, pou mwen menm, m p ap di m fè konesans a mizik, paske mwen ne avèk mizik anndan m. Mwen ne de yon fanmi ki apeprè 23 ki chante. Defen manman mwen ki pa la jodi a, se te yon gran chantez a legliz. M gen papa m se te yon gran chantè nan legliz katolik, manman m se te maestro koral nan legliz pwotestan. E mwen gen yon pakèt frè ak sè ki chante, yon pakèt kouzen, kouzin, matant, se tout yon fanmi ki chante. E mwen menm, Easy and Mo Fire, m egal avèk mizik. Cela veut dire que m pa pral di m fè konesans avèk mizik. M ap di ke m leve m jwenn mizik nan mwen. Paske m ap chante depi a laj de 5 an. Lè m di chante, se byen chante. Paske m raple m a laj de 5 an, lè m te chante nan egliz Maison de Refuge, ke se la manman m te mache, se la m leve m jwenn li t ap mache ansanm avèk mwen avan ke l te travèse. M sonje a laj de 5 an lè m te chante, tout legliz la nèt te leve, yo te aplodi mwen. Se te yon bèl bagay ke mwen, m p ap di m fè konesans ak mizik, m ap di mwen avèk mizik fè yon sèl. Ou konprann? Paske m se yon malad. E si gen yon lòt ekspresyon m te ka itilize plis ke malad, se li m t ap di. Men an atandan ke se mo sa m konnen, se li m di. Mwen se yon malad, mwen ak mizik fè yon sèl. Bon, e mwen, non pa mwen se Jefferson Rochefort. Bon, pifò moun konnen m sou non Jeff. E m kòmanse nan mizik back an Ayiti, premye vrèman encounter mwen avèk mizik, avèk scene mizikal nan nivo biznis oubyen nan nivo gwoup mizikal. E sa fè 94, katye lakay mwen, zanmi nou, nou te fè yon gwoup ki te rele Born Haitians. Mwen menm pèsonèlman se hip hop ki te main thing mwen. M te renmen reggae, jiska prezan m renmen reggae avèk involvement hip hop, ragamuffin, tout epòk sa yo. Epi bon, ki te gen ti konfizyon tou, moun pa t konn kisa ki hip hop, moun ki pa konn kisa ki vrèman reggae. Bon, m te nan fizyon sa, jiskaske m te vin kite Ayiti, nou te fè yon albòm e tou sa. Epi kounye a la, m antre dirèkteman nan mizik, but nan ki nivo? Se nan nivo engineering, so m pran degre an akoustik avèk digital music production. Epi se lè sa m vin antre, m vin refè rekonesans ankò a mizik, m vin refè rekonesans a hip hop, kòmsi m vin yon pati prezant de hip hop. M travay avèk plizyè atis ki nan sèn mizikal ayisyèn nan, ki nan hip hop osi ki bò isit. But moun sa k pi famous moun ta panse moun ki genyen avèk des artistes ki ap evolye an Ayiti, bon, ki kounye a gen de twa nan yo ki nan sèn entènasyonal osi. Oh man, wow, sa se yon gwo kesyon wi. Oh man, m sonje depi a laj de 2, 3 zan, 4 an, m sonje manman m konn ap di mwen, e pa sèl manman mwen, tout fanmi mwen konn ap di mwen machin, pa bò lakay mwen machin konn ap kanpe a la fil endyèn k ap gade m k ap danse, tou piti, elektrik, brek, konprann, bagay sa yo, m ta di w mizik la te gentan anndan m, but, manman m tout te konn chante, tonton m tout jwe gita, matant mwen, konprann, plis mwen leve legliz, se legliz mwen leve tou, konprann, so, ou deja konnen gen adorasyon everyday, konprann, so, m ap tande mizik everyday, konprann, tout pa bò lakay mwen ankò, so m leve nan mizik, but, lè mwen vin really antre nan mizik, konnen mizik se, pa vrèman konnen non, I mean, feel mizik la, se lè m vin rankontre rap music, ou konprann, m ap gade rap CD, m ap gade VH1, ki bagay sa te rele ankò? Ah man, MTV Rap, yo MTV Rap, man, epi tou Master G ankò, ki te ba nou konesans avèk rap sa. Oh man, epi tou frè m nan, gran frè m nan tou, gras a gran frè m nan, misye te konn ap tande Master G nan Tropic FM. Epi tou menm la, tou piti menm, m ap tande, m ap pran priz, ou konprann? Bon, misye pa janm konnen si m ap pran priz, ou konprann? But, tande bagay yo, epi tou, vin fè konesans ak rap la, men nou marye bagay, epi tou vin rive la, vin antre nan, bon, pa bò lakay mwen, m te kòmanse ti gwoup, ou konprann, shout out to Gerson, Toutou, men, kounye a la, vin se danse, ou konprann, nèg pa mache al danse, bagay tout kote nan lekòl, sesi sela, shout out to Bad Crazy T, kounye a ki rele Gérard, konprann, rest in peace to Big Daddy J ki passed away, Reginald, Freskini, man, nèg sa yo one love, man, e nèg sa yo ki ban mwen instrumental, beat, ou konprann, kòmanse, epi tou m kòmanse ap rap, man, ou konprann, epi tou bagay pati, epi tou pa bò lakay mwen, man, e moun yo ki envesti nan mwen menm, man, bagay yo te bèl tou a sèt epòk, you know, e te konn ap fè konkou pa bò lakay mwen, art, you know, every summer, tou gen art, man, epi tou timoun ap, I mean, jèn pa bò lakay mwen ap pèfòme, epi tou moun vin wè, I mean, ke m gon talan lakay mwen tou, ou konprann? So, epi tou that's where everything take off, m vin antre nan First Clan, ou konprann? Epi tou, m ap rap kounye a tou, ou konprann? Konnen depi w ap tande rap, ou in love with it, my brother, se konsa w ap rete, man, w W ap bagay. E m pa konnen, m te gon talan lakay mwen, m pa t konnen tou, man, but bagay yo vin dejenere, ou konprann, ki fè jodi a la, m vin parèt nan tras. Ou ka wè m jodi a tou, ou konprann, but pli presizeman, se pa bò lakay mwen, ou konprann, moun yo envesti nan mwen, men m te gen love, man, lè moun yo wè gif la, yo pouse m a leksè, man, m ap pèfòme, m sonje te gen moun ki vin fè pwogram bò lakay la, yo vin, epi tou, m ap di w, bagay pozitif, man, a sèt epòk, bèl bagay, man, you know, epi tou m vin First Clang, ou konprann, shout out to First Clang, se la nou te fè premye albòm nou, but malgre tou, li pa t gentan sòti, but, I mean, anpil moun konnen First Clang, shout out, rest in peace to Jimmy O, you know, shout out to all the rest of the guys, you know, much love to Black Roberto, Kato, you know, Easy Lee, oh man, Cash, oh my God, Ziltik, oh man, Kano, RC, man, Positive G, Hard Man, oh man, next up, pral kale mwen si m bliye de twa non la. Oh man, si m bliye de twa non, mesye, eskize m, se entèvyou m ap fè la. Entèvyou m ap fè la. Mwen, shout out to all my people, man, you know, ki enfliyanse mwen, ki envesti nan mwen menm, ki fè jodi a la, tras ka jwenn mwen menm pou m patisipe nan pwojè sa a tou, you know. One love, man. Ok, sa fè prè de 20 konbyen ane depi mwen kwaze avèk Divino, Black Roberto, epi, men le pli souvan, m te toujou konn ap tande ti rap ameriken, bagay sa yo. Epi misye di, bon, ou konn sa k pase? M fèk rankontre avèk Asila, la, m wè Jimmy O, m wè Positive G, tout nèg yo gon gwoup lòt bò a. Te gon mizik ki t ap frape lòt bò a ki te rele Beton an cho, here we go, here we go. Epi misye di, fò n fè yon gwoup tou, man. M di, ah, monchè, m byen enterese tou wi, men pa gen pwoblèm non. Epi m sonje premye mizik nou ekri, mizik la, tit mizik la te yon tit mizik ki rele Gangster Cool. Gangster Cool, bagay sa yo, epi se konsa nou kòmanse ap evolye, epi vire tounen nou pase nan riyèl Kamonnen, pas Lajwa. Bon, se la tout baz la nèt te vin fòme nèt, kote First Clang vin fòme, kote m vin rankontre Positive G, m vin rankontre Jimmy O, RC King, m vin rankontre Kouli D, m vin rankontre Super F, m vin rankontre Bad Crazy T, epi tout nèg sa yo nèt te la, even se la tou kounye a nou vin kòmanse ap fè konesans avèk tout nèg Magic Click yo, epi se lè sa nou kòmanse ap tande Wu-Tang, n ap tande Das EFX, yon pakèt gwoup ki crazy n ap tande, epi nou in love avèk hip hop la. Depi lè sa nou kòmanse ap ekri, se sa senpleman fè nou ekri, nou sot lekòl, nou pa menm pase lakay nou menm, tout randevou a nèt se Pas Lajwa, wè tout nèg la nan Pas Lajwa, epi gon ti radyo ki te la menm nan, nou mete ti enstrimantal nou, tout nèg se youn aprè lòt ap freestyle, ap freestyle, ap freestyle, se konsa n te konn fè practice nou, epi nou vin fè premye mizik First Clang te fè, m sonje nou te rele mizik la Alaso, yon mizik ki te konn jwe First Clang Alaso, zafè a yo, voodoo, silo sa ki mouri, zafè a yo, epi depi lè sa tou nou tou vin gen gwoup First Clang nan, epi nou kòmanse vin evolye avèk mizik Ayiti, nou kòmanse ap fè bagay yo, epi nou vini kwaze avèk Jeffrey tou, m sonje lè nou te konn ap fè pafwa tout ti hip hop voodoo tou, nou menm te eseye t ap mix tout bagay sa yo ansanm tou, bagay sa yo, n ap fè mwen nan chimen an, bagay sa yo. Epi n ap fè mwen nan chimen an, epi nou vin rankontre avèk Bout Jigsta, Jeff. Jeff, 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 wi. Jeff, yeah. Epi se lè sa nou vin rankontre avèk Jamie tou, bagay sa, yon pwodiktè ki sot, oh, New York, bagay sa, ki vin te kòmanse k ap ede nou, konprann sa m di w, nou vin kòmanse ap gen espwa. Nou, nèg te gen anpil talan, se vre, men pa t gen ankadreman nan mizik la Ayiti. Master G te konn ap ankadre, te konn ap ankadre lòt ti rapè, tout lè Matla Wid fin soti, tout bagay sa yo nèt. Yeah, tout lè Matla Wid fin soti, tout bagay sa yo nèt te konn ap bay nèg poul, nèg chè de poul sou kò yo, man. Epi lè w ap gade tou, man, Original Rap Staff, tout lè sa yo, tout lè gwoup sa yo ap soti, man. Nou te deja pwofonde nan rap la deja, man, n ap fè rap depi lontan, man. Men nou pa t jwenn ankadreman. Se pwoblèm nan ki te vin pase. Premye konesans mwen ak mizik, kòm m te ka di sa, depi a laj de 9 an, e ke mwen t ap evolye, dizon, legliz. M te fè pati de plizyè koral, donk m pa bezwen site non yo. Answit, m te fè pati konkou, I mean, plizyè konkou. Answit, te gen lòt aktivite kiltirèl osi. E pou te dire, mwen vrèman, se yon bagay kòmsi, jan moun yo te toujou di, m te vrèman tizè, menm si a trè a mizik, whatever, sa ki koresponn, ki gen mizik, ki gen, kòmsi, dizon, art lan ladan li, se ou wè kòmsi Titine toujou la e ke mwen menm m kapab reprezante tèt mwen. Vwa sa, track sa, se pou geto a li ye. Straight to the ghetto. Vwa sa, rap la, kwè mwen, ap ede m pote. Straight to the ghetto. Twòp san papa, kout pitit Beretta. Politisyen pran geto a pou apa. Ou nan de ka, si w panse w s on gangsta. Avan l twò ta, n ap pote mesaj la. Yon kout mikwo pou tout geto, sitou kote m ye a. Si paran w te konnen l pa t ap leve w kote l ye a. Nèg la diplome lè y ap montre l si l ka paran li. Milye k defavorize a, se li k kanaran li. Yo p ap panse pou yon senp mo ki gen 4 ou 6 lèt. Men lè w panse pou met kò deyò nèg ou 4 ou 6 pèt. Pou lasosyete, pandan chèf koripsyon malpwòprete. Pa gen konsansis pou jwenn solisyon ak povrete. Yo souvan fè n sèvi pon pou yo travèse. Bay kout kòb pou regle koz politik fè san ap vèse. Aprè se nou ki pèdi nan tout sans. Zak yo fè kite dèyè mete n nan soufrans. Son sistèm nèg yo enplante. Son kou k byen monte, pou fè nèg geto yo mal kalkile byen konte, pou fè n fè move rekòlt, pa grenn byen plante, pou sa fò n fè yon revòlt, tèt ansanm men kontre. Hey yo boy, lè w s on ghetto boy fò w gen nan may. Pa koute pèsòn moun nan eleksyon k ap vin ba w may. Ou s on may nan chèn chanjman e fò w fight konstaman. Fò w toujou high pou detekte zagribay k ap fè sanblan. Yo te mèt ofri m lajan ak tèt bèf. Ipokrit pa fè m boule Ipolit menm jan ak tèt bèf. Vit non, sèvèl non, fèmen non bwat sadin. Yo tou prepare l vin revann Lasalin. Yo fè n manje pwòp grenn jan yo te fè Desalin. Jiskaprezan tout fanmi n ap plenyen pou famin. Li lè li tan pou nou pran desten n an men. Sispann pou boule kawotchou, pran 5 goud nan men. Opozisyon ki pa menm nasyonalis, k ap fè n kraze brize, kilè n ap fon aksyon malis? Di m non, yo pran n pou ki? Pou yon bann bouki, what? Èske n pa janm mande tèt nou pouki? What? Aprè mizik sa mete nen nan figi n. Pou makak sa yo sispann foure men nan fig mi. Vwa sa, track sa, se pou geto a li ye. Straight to the ghetto. Vwa sa, rap la, kwè mwen, ap ede m pote. Straight to the ghetto. Twòp san papa, kout pitit Beretta. Politisyen pran geto a pou apa. Ou nan de ka, si w panse w s on gangsta. Avan l twò ta, n ap pote mesaj la. M pa admèt geto a koupab de krim l ap sibi. Pa gen 5 goud pou yon pen, kòman w fè jwenn pou dwòg ak fizi? M vin konprann gen men kache k ap deplase pyon. Menm vle kase dan pou kowonpi menm jenerasyon k ap vini. Se vrè aksyon n avili n, mizè n ki fè richès yo, plis pèn ki fè n pi prè yon sistèm ki fè tout fè n yo tchak. Yo vle itilize n epi jete n, divize n epi renye, minimize n epi devye n. Nou vo plis ke sèvi maryonèt politik. Lè geto a kriye sans la ranpli pòch la gen foli. Rich, pran konsyans de eta n, pran konsyans ke leta sèvi avè n pou youn trèt lòt. Bann konfyans Beretta, ann pran sans jere sa kont yo ann revòlte. Kont vyolans ann fè lagè, e lanmou ann rekòlte. Si n ap dòmi sou rèv nou, l ap vin pi gwo kochma. Se kounya pou n met ansanm pou n viv, konnen li poko ta. Oups, yo konsevwa sistèm nan pou toujou pèdan. Se sa fè yo wè pwoblèm nan pou ou yon lòt jan. Se zam y ap fè w pote pou vi pa w kapote. San konte w ap vote pou avni w ka rate. S on karate, lè nèg geto a visye fè karate. Pa itil si w pa metrize lavi a ak ènmi a pou lespri a ka gen kontwòl aji a, you heard? Nou ta dwe repanse sou aksyon nou, denonse tout sa k nan yo, pa pran lajan yo ta ban nou, konsa yo ka mete nou dozado. Sonje pèt nou se gen yo, pandan se tan se nou k demen yo. Vwa sa, track sa, se pou geto a li ye. Straight to the ghetto. Vwa sa, rap la, kwè mwen, ap ede m pote. Straight to the ghetto. Twòp san papa, kout pitit Beretta. Politisyen pran geto a pou apa. Ou nan de ka, si w panse w s on gangsta. Avan l twò ta, n ap pote mesaj la. Vwa sa, track sa, se pou geto a li ye. Straight to the ghetto. Vwa sa, rap la, kwè mwen, ap ede m pote.